Yo, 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 sa k ap fèt la? Jodi a m pote yon lòt videyo pou ou ankò. M pral montre w kòman ke w kapab kache yon aplikasyon oubyen plizyè sou telefòn ou pou moun pa gen kontwòl yo. Ok? M si ke w pa t konn sa. Si w enterese, ann al ansanm avè m. Byen fasil. Ou ekri, ou peze aplikasyon ke w bezwen an. Ou voye l nan yon ekran li menm sèl. Epi, pandan l anlè an, w ap klike sou 3 ti bouton ki anba yo, w ap wè sa konsa. Kote ki te tcheke an, ou detcheke l, epi li ale. Ou wè lè w ap chèche li pa la ankò, pou w ka fè l retounen, sa w fè, ou fè menm bagay la ankò, ou peze sou ekran an, ok, ou klike nan 3 ti bouton ki anba, epi ou retounen tcheke l ankò, epi boom, w ap wè l retounen parèt menm jan. Se yon bagay ki trè fasil, ok, pataje l ansanm avèk yon lòt. Ou konnen sa l ye deja. Yo, ou wè sa m t ap di w la, se yon bagay ki trè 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 fasil, men si ke w pa t konnen l, ou pa t ap ka fè l. Kòm kounye a w konnen l, ou konn sa pou w fè deja. Pataje l avèk yon zanmi, ansanm avèk yon fanmi, epi si w poko abòne, abòne kounye a pou w kapab jwenn plis videyo konsa. Ou konnen kiyès li ye deja, Smart Lion. Yeah!